Ok, so mwen fin kreye kont lan, sou board lan, mwen gen kont mwen, mwen nan board lan. Kisa ki board lan dabò? Board lan se yon aplikasyon ke nou menm nou genyen nan ekip lan. Kote ke la, tout sa ke w bezwen pou kapab grandi biznis ou an, se la ke w ap jwenn li. Youn nan bagay ki vrèman enpòtan nan board lan, se plan siksè 30 jou an. Se ladan li ke w pral chita pou aprann biznis lan nan premye 30 jou ou nan biznis lan. So, plan siksè 30 jou an, chak jou gen diferan aktivite ke w dwe fè, yon fason pou ebyen ou menm ou kapab grandi e aprann biznis ou. Pa egzanp, nan jou 1 an nou gen byenvini an, se li menm nou pral fè jodi an, jou 1 an. Jou 2 a, li di w prepare w pou kapab inogire biznis ou. Jou 3 a, nou eksplike w kòman pou kapab kòmanse jwenn moun pou mete nan biznis ou, inogirasyon biznis ou, kòman pou kapab wè anndan back office ou an, kòman pou jwenn moun pou mete nan biznis ou, kòman pou prezante biznis lan, eksetera, eksetera. W ap jwenn sa yo nan diferan jou yo. Kisa ou dwe fè yon fwa ke w fin derape nan biznis lan? Ou dwe bay tèt ou 30 premye jou ke w lanse w nan biznis lan pou chita pou aprann biznis lan nan board lan. Premye mwa nan biznis lan se mwa aprantisaj ou ke li menm li ye. Ki kote m pral aprann li yon lòt fwa ankò nan plan siksè 30 jou an. Men li la. Yon fwa ke w antre nan aplikasyon board lan, donk la nou genyen li la ki di plan siksè 30 jou. Ou klike ladan li, donk la l ap ba ou chak jou yo grenn pa grenn. W ap klike nan jou ou bezwen an, si ou fèk derape, jou 1 an, se avè l pou kòmanse, epi ou fè aktivite ki ladan li, ok? Men se pa sèlman plan siksè 30 jou an ki nan board lan, paske nan board lan tou, w ap kapab jwenn pri package yo. Pa egzanp, gen moun ki konn ap mande sou gwoup yo oubyen k ap mande coach yo, konbyen kòb yon moun Ayiti bezwen pou l enskri? Ebyen, nan board lan, chak katab sa ou wè yo, se yon bagay diferan ki ladan yo, ke w dwe antre nan katab yo, konnen yo la pou w ka itilize yo. Si w gen yon moun ki mande w pri pou Ayiti, pa egzanp, konbyen kòb m bezwen m enskri pou Ayiti? Ou jis vini nan board lan, nan katab ki di pri package enskripsyon an, lè w klike ladan li, w ap tou jwenn pri package enskripsyon an, w ap tou jwenn dokiman sa a, ki tou gen foto ladan l, byen nice, byen bèl, ou kapab annik pran sa, ou klike la, ou share li pou voye l bay moun ki mande w pri enskripsyon. Konsa tou ou ka jis fè screenshot lan, ou gen foto a sou telefòn ou, depi yon moun mande w pri, ou voye l ale. Si yon moun mande w pri pou Kanada, pou Sendomeng, pou Etazini, pou Lafrans, menm bagay lan, ou chache peyi ki koresponn nan. Nou genyen diferan pri sa yo tou, si moun nan vle wè toulè twa opsyon yo, ou kapab voye sa pou li, pa egzanp, pou li kapab wè toulè twa pri yo ansanm. Konsa tou genyen moun ki pa renmen prezante pi piti package lan, gen moun se dezyèm package lan avèk twazyèm package lan yo renmen prezante sèlman, yo pa pale moun ditou de pi piti package lan, paske moun sa yo se moun ki vle fè 500 dola, 250 dola. Donk la nou genyen de opsyon sèlman tou, nou genyen foto a de opsyon sèlman, kote ou kapab voye l bay moun selon sa ke ou menm ou vle fè, ok? Men sa ke mwen vle fè w konnen la, se ke pri package yo, w ap jwenn yo nan board la. Gen moun ki ap mande pou katalòg pwodui yo. M ta renmen konnen ki pwodui ki bon pou tèl bagay. Vini nan board la, vin chèche katalòg pwodui yo. Gen moun ki ap mande, m ta renmen konnen, pa egzanp, m ta renmen gen foto pou m pwomote biznis lan, pou m pwomote pwodui yo, pou m pwomote biznis lan. Vini nan board lan, foto pou pwomote yo. Pa egzanp, katab sa, di foto pou pwomote biznis. Lè mwen vini la, mwen jwenn foto pou m kapab pwomote biznis lan. So, foto sa, m kapab annik pran l, mwen telechaje l sou telefòn mwen, oubyen m ka jis fè screenshot lan, mwen mete l sou stati mwen, epi la, mwen gentan genyen yon foto byen nice ki gentan fèt pou m kapab pwomote biznis mwen. Kidonk, mwen vrèman konseye tout moun, pase nan board lan, chita gade chak katab yo, ki sa k ladan yo, yon fason pou kapab konnen ki sa k ladan yo, lè w bezwen yo pou kapab itilize yo, ok? Lòt bagay ankò ki vrèman enpòtan ki nan board lan, anpil moun toujou ap mande, se videyo 6 minit lan. Anpil moun gen dwa ap poze w enfòmasyon de biznis lan. Ah, mwen bezwen konnen plis de biznis lan, ban m plis enfòmasyon. Ou pa bezwen chita pou w ap eksplike chak grenn moun pa grenn pa grenn de biznis lan. Jis voye yon materyèl pou yo. Mwen konseye tout moun fè de bagay. Si w gen yon moun ki mande w enfòmasyon de biznis lan, 1, swa ou voye videyo 6 minit lan ba li, ki se sa ke mwen mwen fè, oubyen mwen envite moun nan nan yon prezantasyon biznis k ap genyen pita a 7 è 30, oubyen a nenpòt lè a, oubyen si w genyen coach k ap fè yon lòt prezantasyon nan lòt lè, ou bay lè a pou fè l. Kidonk, lè yon moun mande w enfòmasyon, se swa w envite l nan yon prezantasyon biznis, oubyen ou voye videyo 6 minit lan pou li. Lè yon moun mande w videyo 6 minit lan, li mande w enfòmasyon, ou jis vini la nan katab sa ki di videyo 6 minit pou moun ki mande plis enfòmasyon. Ou jis klike nan katab lan, ou klike la nan tèks lan, ou kopye l. Ou kopye tout tèks lan jan w wè l vini an, ou annik voye l bay moun nan. Li tou di, men videyo ki byen eksplike an, li tou gen link lan pou moun nan klike gade videyo an, epi l tou di kou w fin gade, ou enterese, fè m konnen pou m kapab voye pri package yo pou ou. Donk la, tout bagay ke w bezwen pou kapab reyèlman grandi biznis lan, yo nan board lan, sèlman ou dwe vini la pou chita pou aprann, pou gade board lan, yon fason pou lè yon moun mande w yon enfòmasyon, pou kapab konnen ki kote pou al chèche l, ok? So, trè byen, an nou fini la, sa se kòm entwodiksyon pou board lan, donk nou pral derape kounye a la avèk jou 1 an. nan plan siksè 30 jou an. Pa bliye tout moun ki la sipoze fè tou lè 30 jou yo nan board lan. Fè si w ke w vini la, si w potko janm fè board lan, fè jou 1 an. Si w te deja kòmanse ansanm avèk board lan, w te rive nan jou 3, jou 4, fè si ke w kontinye. E fè si ke w fè tout jou yo. Lòt bagay ankò, pa kouri sou board lan. Yè m t ap pale ansanm avèk yon moun, li di mwen, li nan jou 5 lan nan board lan. Epi mwen mande li, èske w gentan fè kat biznis ou? Li di m non. Mwen mande l, kòman fè poko fè kat biznis ou pandan ke w nan jou 5 lan? Paske kat biznis lan se depi nan jou 1 an pou fè l. Paske moun sa a ap kouri sou board lan, ou pa ka ap kouri sou board lan. Chita pou kapab fè aktivite yo. Chak devwa ou wè nan board lan, ou chita ou fè l, epi ou avanse ansanm avèk yon lòt. Pa kouri kite jou 1 an pou gentan al nan jou 10, pou al nan jou 5, pou al nan jou 15, pandan ke jou 1 an ou poko fin fè l. Chita fè tout jou yo e fè tout aktivite ki anndan jou yo, yon fason pou kapab aprann biznis lan, pa rabache l. Aprann biznis lan, sa ki pral pèmèt pou kapab grandi biznis ou e fè bon siksè nan biznis ou, ok? So, ann nou ale la ansanm avèk jou 1 an. Yon fwa ke mwen derape biznis mwen, premye jou an, donk la mwen genyen pou m kapab fè jou 1 an nan board lan. Jou 1 an, li genyen ladan li yon videyo ki, premye videyo a ki se byenvini nan bèl opòtinite biznis nou an. Se yon videyo ki ba ou byenvini, donk ou fèk derape biznis lan, nou ba w byenvini nan ekip lan. Si ou poko gade l, ou poko fè jou 1 an, m envite pou kapab gade l. Yon fwa ke w fini ansanm avèk sa, donk la, nou genyen yon mesaj enpòtan pou byen derape biznis ou, ki se mesaj byenvini an. Donk la, nan mesaj sa, nou di w felisitasyon e byenvini paske w nan ekip nou an, ekip nou an rele Mil Fanmi. Donk la, nou di w ke paj biznis ou an, a website ou an deja prè, si w gentan nan board lan, se ke coach ou gentan fè paj biznis ou pou ou, ou nan biznis lan. Donk la, ou genyen tout enfòmasyon, donk nou di w li gentan prè. Pou kapab klike pou rantre nan back office ou an, nou genyen de fason kapab fè sa. Premye fason pou tout moun ki nouvo, ou jis klike la. Pou moun ki ansyen yo, ki gen anviwon 1 an e plis nan biznis lan, donk la yo kapab toujou klike nan dezyèm link lan ke nou toujou te konn itilize avan. Ok? Donk la nou tou ba ou li, ou jis klike la pou kapab rantre ansanm avèk modpas ou, username ou anndan back office. Ok? Donk, yon fwa ke nou fini avèk pati sa la, nou prale touswit nan aktivite nimewo 1. Aktivite nimewo 1 an, se kat modil ke ou menm ou genyen la pou kapab aprann biznis lan. Premye modil la, donk la li pale de kòman pou kapab jwenn moun pou mete nan biznis ou, twa pilye bazik pou fè lajan nan biznis lan, kòman pou fè premye chèk ou, eksetera, eksetera. Kidonk pou ou menm ki nouvo nan ekip lan, mwen vrèman konseye w avèk plim ou, sa vrèman enpòtan pou kapab fè bòd lan, ou sipoze genyen plim ou, e ou sipoze genyen kaye ou, ki se kaye biznis, se pa kaye pitit lekòl, lekòl pitit ou non. Donk la gen moun la gen dwa pran yon ti kaye la, pitit li, donk la sou kote la li ekri de twa bagay. Non, sa son biznis ou genyen la, ou dwe bay biznis ou karaktè. Kidonk li enpòtan pou kapab achte kaye ou, ok, espesyalman pou biznis. Kaye sa m achte l semèn pase a, paske m gon pakèt kaye pou m fè biznis mwen. Donk la mwen wè mwen manke espas pou m ekri la, m achte de. De nouvo kaye la pou m achte, m achte pou mwen kapab ekri lè m vin nan reyinyon ansanm avèk lidè yo, pou m ap ekri, pou m ap pran nòt, lè mwen genyen randevou ansanm avèk kliyan, tankou pita la mwen genyen yon randevou avèk yon ekip Kolonbi, pou m al fè yon fòmasyon pou yo, mwen ekri l nan kaye m pou m pa bliye, mwen mete l nan ajenda m paske w gen biznis. Au fil du temps, non sèlman w ap antre nan fòmasyon, w ap bezwen ap pran nòt, lè w vini nan bòd lan la, fò w toujou ap ekri tout sa w tande, ou wè ki enteresan pou ou nan bòd lan, ou ekri l nan kaye w, kidonk ou dwe genyen kaye w, ok? Sa vrèman enpòtan pou w ap pran nòt. Kidonk, nou genyen kat premye modil yo, epi nou genyen Linktree ekip lan la tou, kote ke la, yon fwa ke w fin gade kat premye modil yo, ou dwe fè si ke, ebyen, ou vini nan Linktree an pou w ka kontinye aprann biznis lan. Linktree an, m pral fè yon ti klike ladan l byen rapid pou nou kapab wè kisa l ye. Donk, Linktree an, se yon link ke nou genyen nan ekip lan, kote ke tout bagay yo, etap pa etap, yo la pou kapab aprann biznis lan. Ou bezwen aprann anndan paj biznis ou an, ou bezwen aprann pou fè marketing, pou fè pwomosyon, ou bezwen konn kijan pou achte kòm yon kliyan, rezo sosyo, kòman pou pwomote, pou viral, pou jwenn anpil moun, teknik de vant yo, eksetera. W ap jwenn tout sa yo nan Linktree a. Men sa ki enpòtan pou kounye a la, se kòmanse ansanm avèk bòd lan, fè kat premye modil yo, epi nou di w nan Linktree an, ou deja konnen pou kapab vini pou kapab aprann plis, ok? Apre sa la, nou gen dezyèm aktivite an. Mwen kite l kòm devwa pou tout moun, ale gade videyo yo ki nan aktivite 1 an, ki se kat modil yo, ok? Yon fwa ke mwen fin gade tou lè kat videyo yo, m p ap kouri sou li. M gen moun k ap kouri, pa kouri. Fè sa w gen pou fè, li yo, pran tan w, pran san w pou w ap fè yo, ok? Fè aktivite yo. Donk, yon fwa ke mwen fini ansanm avèk premye aktivite sa, nou prale nan dezyèm aktivite an. Dezyèm aktivite an di nou, fè premye pòs ou sou rezo sosyo yo, Facebook, WhatsApp, Instagram, TikTok, pou kapab anonse gwo nouvèl a tout moun ke w genyen biznis ou kounya. Donk li di w kopye tèks sa ke w wè a la, Epi ajoute ansanm avèk tèks sa, foto byenvini ke moun ki te enskri w lan te fè pou ou e li te voye pou ou sou gwoup yo. Kidonk, nou prale la, nou prale la, n ap kopye tèks la, m pral voye l sou gwoup yo pou nou. Tout moun ki nouvo, ki poko fè aktivite sa, m pral voye li. M ap kopye tèks la, m pral voye l sou gwoup yo. Mwen vle pou nou kapab tou fè l kounye a. So, moun ki te enskri w lan, lè w enskri an, li te fè yon foto byenvini pou ou. Foto byenvini sa ke l te fè pou ou an. Donk la, ou prale pran li pou ou menm, ou kapab. Gon moun la ki enskri, m pa t fè foto pou li, gade mwen. Ou prale pran li, ou menm, ou kapab fè pòs welcome ou an, ok? Mezanmi, mwen genyen lidè yo ki avèk mwen la, ki co-host yo. Nou kapab ede m ansanm avèk tèks la. Gen Coach Aliniz, nou kapab ouvè mikwo nou pou nou pale. Moun ki co-host yo, nou kapab ouvè mikwo nou pou nou pale, ajoute kèk bagay pandan m ap pale, ok? Ok, so ann nou ale la. Donk, mwen pral voye tèks la. Mwen pral voye premye tèks la. Èske Kledna la? Fè m konnen èske w la nan chat lan, Kledna. Kledna, èske Kledna nan Zoom nan la? Ok, so m pral voye tèks lan. M pral voye tèks lan. Se menm tèks sa ou dwe kopye li. Donk, yon fwa ke ou fin kopye tèks lan, donk, gon kote anba a la ki di wa.me. Kote ki di wa.me a, ou dwe ajoute nimewo telefòn ou ladan li. Ok? Kote ki di wa.me a, ou sipoze ajoute nimewo telefòn ou ladan li. Epi, avèk foto ke ou, mèsi anpil Coach Pascal, m ta pral voye l. Avèk foto ke ou, ke coach ou te fè pou w lè w enskri an, ok? Donk la foto sa, ou dwe pran li pou ou menm kapab ale fè pòs lan. So, m ap ba nou yon minit la, byen rapid, tout moun pran tèks lan, Coach Pascal voye l pou nou nan gwoup yo. Tout moun pran tèks lan, yon fwa ke nou fin pran tèks lan, ale fè pòs lan sou rezo nou yo, e yon fwa ke nou fin fè li, mete pou mwen nan chat lan 1, ki siyifi ke w gentan ale sou rezo yo, avèk foto coach ou te ba w byenvini nan ekip lan, donk la ou fè chat byenvini w. E ou pa chat byenvini, ou fè premye pòs byenvini w. So, ann nou ale la byen rapid ansanm avèk sa, li 34, n ap fini avèk li a 36. Ok, tout moun nèt. Ann nou ale byen rapid ansanm avèk sa. Pran tèks lan ki nan gwoup lan. Nou genyen Coach Pascal ki t ap voye l pou nou nan gwoup lan. E anplis, pran yon foto ki se foto welcome moun ki te enskri lan te fè pou ou an. Ok, epi ale mete l sou Facebook ou fè yon pòs avè l. Sonje nan pati ki di wa.me a, ou sipoze mete nimewo telefòn ou. Nan pati ki di wa.me a, ou sipoze mete nimewo telefòn ou touswit apre wa.me a. Ok, kidonk, w ap pran tèks lan, nan tèks lan, ou pral poste l, modifye li, kote ki di wa.me a, ajoute nimewo telefòn ou, epi foto byenvini an, donk la, mete li nan pòs la. Ann nou ale rapidman ansanm avèk sa, nou gen 2 minit. Tout moun nèt, o travay, yon fwa ke w fin fè sa la, mete pou mwen nan chat lan, 1, ki siyifi ke ou gentan fè sa m ap di yo la. Ann nou ale moun mwen yo, nou gen 1 minit ankò la, byen rapid tout moun. Chat lan ouvè, si gen moun ki pa konprann sa k ap pale an, nou kapab fè m konnen. Gen moun la ki di, gen moun la ki di m poko jwenn li. Nan ki gwoup ou ye ou poko jwenn tèks lan? Lè w pa jwenn yon tèks, ou dwe tou di, mwen nan tèl gwoup, mwen pa jwenn tèks la. Mwen nan tèl gwoup, mwen pa jwenn tèks la. Ok, so yon moun ki ladan l kapab. E lòt bagay ankò tou, si sa ta rive ou te gentan fè li, ou kapab toujou, ou te gentan fè sa, donk la pandan n ap fè, nou refè bòd lan la, ou refè li, ou kapab pran lòt bèl foto, nenpòt bèl foto ou genyen, ou gen dwa fè li, epi ou mete li ansanm avèk li, ok? E yon fwa ke nou fini fè sa, mwen konseye w, si ou menm ou sou Facebook, ou kapab pine pòs sa. Kòman ou kapab pine pòs lan? W ap klike nan pòs lan lè w fin fè li, nan 3 ti baton an, w ap wè nan 3 ti pwen ki bò tèt pòs lan. Donk la, w ap klike ladan l epi w chwazi pin, ou pine pòs la. Konsa menm si w poste, pòs sa ap toujou rete anlè, li pa prale anba. Ok? Ann nou ale la ansanm avèk yon 1. Depi m jwenn yon moun la ki mete 1, m ap kontinye, m ap avanse. Ann nou ale la moun mwen yo, rapidman. Kòman sa ye? Kòman sa ye? Tèks la m pa ka fè kopi nan bòd la. Ou ta sipoze kapab fè kopi, men toutfwa si w pa kapab fè kopi, mwen voye l nan gwoup yo. Mwen voye li nan diferan gwoup, epi m gen lidè Pascal ki ansanm avèk nou la nan board lan aprè midi an ki voye li tou. Nou gen coach Aliniz ki avèk nou la nan board lan tou. Kidonk, bonswa, bonswa, ansanm avèk lidè ki ap apiye nan board lan aprè midi an. Ok, ann nou ale ansanm avèk sa. Nou gentan gen yon 1 nan chat lan, kidonk mwen ap avanse. Ok? Mwen non. Mwen non kisa? Fòk ou eksplike pi byen sa ou vle di an. M pa fin twò konprann. Mwen non. Mwen non kisa, coach pa m? Ok, nou gon premye 1 nan chat lan la, sa vle di nou gon moun ki gentan fè li. Donk la, felisitasyon. Mwen pral pase rapidman sou Facebook, mwen pral gade moun ki fè li yo. Warriors pa jwenn tèks lan. Ki moun ki nan Warriors ki ka ban nou yon kout men ansanm avèk sa? Mwen prale pase rapidman, mwen pral gade pou mwen ki moun ki gentan fè devwa. Mwen pral gade. Ok, epi nou pral avanse. M bezwen wè plis 1 nan chat lan, sèlman 2 moun. Sèlman 2 moun. Sèlman 2 moun ki gentan fini. Ann nou ale moun mwen yo, ann nou ale pi rapid, ann nou pa pèdi tan. Ann nou pa pèdi tan ansanm avèk sa ditou. Donk la, lè nou vini nan bòd lan, n ap fè aktivite yo, e nou prale rapidman. Nou prale rapid, vit ansanm avèk aktivite yo. Ok. Gen moun la ki te gentan fè li. Ok, ou kapab toujou refè li pandan ke n ap travay sou sa. Ankò, si w te gentan fè li, ou vle refè li, ou kapab refè li ansanm avèk yon tèks ki... Ou kapab refè li ansanm avèk yon lòt foto. Ou kapab fè l avèk yon nenpòt bèl foto w genyen. Pa bliye ajoute nimewo telefòn nou moun mwen yo, aprè wa.me a. Ok? Bon bagay. Ok, donk si l rive yon kote, donk la ou fin kòmanse fè pòs ansanm avèk kote ou te rive a, apre sa ou retounen, ou al reprann kote ou te rive a, ou kopye li, epi ou mete rès bout la. Ok, moun mwen yo? Toujou chèche yon solisyon ansanm avèk tout sa ke w wè ki te ka parèt yon pwoblèm. Ok, so, ann nou ale la ansanm avèk aktivite nimewo 3. Nou fin ansanm avèk aktivite nimewo 2 an, tout moun ansanm avèk mwen, mwen si ke wi. So, ann nou ale la ansanm avèk aktivite 3. Èske gen moun ki pa konprann aktivite nimewo 2 a? Èske gen moun ki pa konprann? Paske tout sa k ap fèt la la, se yon aktivite pratik bòd lan ye. Si gen moun ki pa konprann, ou kapab di ou pa konprann tou. Ou kapab di ke ou pa konprann, ou kapab reprann, eksetera. Ok? Ok, ann nou ale la kounye a la, ansanm avèk aktivite nimewo 3. Aktivite nimewo 3, li gen a wè ansanm avèk fè lis ou. Yon fwa ke w rantre nan biznis lan, premye estrateji ke nou montre w pou kapab derape biznis ou, se aktivite, pa eskize, pa aktivite, estrateji fè lis ou pou ou kapab kòmanse jwenn moun pou w ap pale de biznis ou, de pwodui yo. Donk, pou ou kapab kòmanse jwenn moun pou pale de biznis lan e de pwodui yo, nou genyen lis ou ke ou dwe kreye. Lè nou pale de kreye yon lis, nou pale de fè yon lis de non tout moun ke ou menm ou konnen nan kaye ou, yon fason pou moun sa yo, pou kapab envite yo nan inogirasyon biznis ou e pale yo de pwodui yo. Kidonk, twazyèm aktivite ke nou genyen nan jou 1 an, se fè lis ou. Sa vrèman enpòtan depi nan premye jou ou enskri nan biznis lan pou kòmanse fè lis ou. Samdi an m te pale de sa nan bootcamp lan. E m panse si w te la, donk ou te kapab jwenn plis enfòmasyon sou sa. Men si w pa t la tou, donk la trè senp, pran plim ou, pran kaye biznis ou, kòmanse ekri non moun. Apati de rafrechi memwa ke nou genyen la, kòmanse ekri non moun ke ou menm ou genyen nan kontak ou, li rafrechi memwa, yon fason pou kapab kreye lis ou. Ou dwe kreye lis ou nan kaye ou pou genyen minimòm 30, 50, 100 moun ke ou menm ou genyen ki prè, ke ou pral kapab pale de pwodui an, de biznis lan, ok? So, ann nou ale la ansanm avèk aktivite an, n ap li, epi nou ap fè sa ki di fèt la. Nou genyen, ou kòmanse ekri kounye a yon lis 30, 50, 100 moun ke ou rekonèt ke ou kapab pataje enfo sou biznis lan ou de pwodui an ansanm avèk yo. W ap bezwen rapidman jodi a, enskri 2 moun sou link ou an pou avanse nivo 1 e fè premye 160 dola w. So, ou bezwen kòmanse mete moun nan biznis ou pou kapab fè premye chèk ou, ou bezwen kòmanse vann pwodui yo tou, pou ebyen ou menm ou kapab fè premye chèk ou. Donk, lis de kontak lan, se li menm ki pral kapab ede w ansanm avèk sa. Kidonk, nou genyen lis kontak mwen, pran kaye e ekri non tout moun ke ou konnen ki. Nimewo 1, 5 moun ou konnen ki renmen fè biznis. So, kòmanse ekri. Tout moun nèt, kòmanse ekri. 5 moun ou konnen ki renmen fè biznis. 5 moun ou konnen. Ok, so, fè si ke ou avèk plim ou avèk kaye w. Pa bliye bòd lan se yon aktivite pratik ke li ye. Depi ou vini lan bòd lan la a 3 zè a, konnen se travay pratik ou vin fè, pou w ap travay biznis ou. Ou dwe genyen, si m ta ka wè kèk moun sou videyo la, l t ap fè m, paske m pa wè ankenn moun. M pa wè ankenn moun sou videyo pou m wè kiyès k ap travay, kiyès ki p ap travay. Ka ouvè videyo nou la pou m wè nou avèk plim nou, avèk kaye nou nan men nou la, mezanmi. Ok, nou genyen Marie Carmelle ki ansanm avèk plim li, ki ansanm avèk kaye li la, k ap fè aktivite, ok? So, vrèman enpòtan, moun mwen yo, n ap fè lis lan kounya la, nou pral pran 3 minit pou nou kapab fè aktivite sa. N ap pran rès tan ki rete an pou nou kapab fè kat prezantasyon nou. An nou ale la, tout moun nèt, 3 minit. So, m ap retounen la nan rafrechi memwa. Rafrechi memwa di nimewo 1, 5 moun ou konnen ki renmen fè biznis. Ekri non moun sa yo. Ekri yo byen rapid. 10 fanmi w, ekri non fanmi w yo. 10 zanmi w, ekri non zanmi w ki te lekòl ansanm avèk ou, moun ou konnen nan lekòl ou, nan legliz ou, moun ou frekante. Donk, ekri non yo, ekri non yo nan lis ou, ok? Apre sa la, nou genyen nimewo 4. 5 moun ou konnen ki, 15 moun ou konnen ki nan kontak telefòn ou. Tout moun ou genyen ki nan kontak telefòn ou yo, pran annik pran telefòn nan, ale nan pati ki gen kontak yo, epi pran tout non moun sa yo, mete yo youn pa youn. Sa se youn nan pati ki pi fasil, paske ou jis ap gade kontak yo, epi w ap ekri non yo nan kaye w, ok? Nimewo 5, 10 moun ou konnen ki ap viv ann Ayiti. 10 moun ou konnen k ap viv ann Ayiti, tout moun ou konnen k ap viv ann Ayiti, mete non yo, w ap fè lis ou, w ap fè lis ou. Tout w ap ajoute non nan lis ou, se trè byen, paske la li pral pèmèt lè ou pral fè inogirasyon biznis ou semèn nan, donk la w ap annik voye enfòmasyon oubyen kat lan bay moun sa yo, yon fason pou kapab konfime ansanm avèk yo pou yo vini nan inogirasyon biznis ou, ok? An nou ale la ansanm avèk nimewo 6, 5 a 10 moun ou konnen ki ap viv Etazini. Tout moun ou konnen k ap viv Etazini, donk la ekri non yo nan lis lan. Mete non yo nan lis lan. Ekri non moun, ekri non moun. Bonswa Dorlu, m kontan wè w la ansanm avèk kaye w la, w ap travay. An nou ale la. Mete non, nimewo 5 lan. 5 a 10 moun ou konnen k ap viv, e nimewo 6, ki ap viv Etazini. Mete yo nan lis la. 5 a 10 moun ou konnen k ap viv Etazini, nan lis la. Nimewo 7, 5 a 10 moun ou konnen ki ap viv Kanada. Mete non yo nan lis la. Nou ale la, tout moun ap ekri, tout moun ap ekri. Nou rete 2 minit, n ap fini a 45. Nimewo 8, 5 a 10 moun ki mache nan menm legliz ou, nan ansyen legliz ou te konn ale, nan ansyen pawas ou te konn ale. Donk la, moun ou konnen ki te konn ale nan legliz lan, ekri non. Jis ekri non moun yo. Pa prekalifye moun yo pou di, ah, entèl p ap antre nan biznis lan, ah, entèl p ap achte, ou pa konnen. Tout tan ou pa pale avèk moun nan, pou moun nan ba w on bon non, oubyen on bon wi, donk la ou dwe mete l nan lis lan pou w rive sou li. E menm lè moun nan di w non, ou pa janm konnen, ou ka wè aprè 1 an, 2 zan, sitiyasyon moun nan chanje, l ka retounen sou ou. Fòk ou pale ansanm avèk moun nan, ok? An nou ale la ansanm avèk nimewo 9. 5 a 10 moun ki te ale nan menm lekòl ansanm avèk ou. Moun lè w te lekòl, ou t ap fè mwayen 2, ou t ap fè katriyèm, segond, reto, filo, lè w te nan inivèsite, eksetera. Donk, tout moun sa yo ke w te frekante, mete yo nan lis lan. 5 a 10 non moun ou sonje, pwofesè, eksetera. Mete yo nan lis la. Nimewo 10, sa fasil ankò li menm, 15 zanmi ou sou Facebook la. Ale sou Facebook, ale nan lis zanmi ou, chwazi 15 moun, pran 15 non moun, mete yo nan lis la. Nou genyen nimewo 1, 11, 10 moun genyen k ap swiv ou sou Instagram oubyen sou TikTok. Egzakteman de menm, ale sou rezo, ale chèche moun, epi ekri yo nan lis ou. Nimewo 12, 5 a 10 moun nan travay ou ye kounye a, oubyen nan ansyen djòb ke w te ye avan. Nimewo 13, 5 a 10 moun ki genyen biznis bò lakay ou. Moun bò lakay ou konnen ki gen biznis, ekri non yo. Sa vrèman enpòtan, moun sa yo se antreprenè yo, yo gentan gen mantalite an. Mete non yo nan lis la. 5 a 10 moun ou konnen ki gwo, ki gen vant yo men gwosè, ke w kapab prezante yo pi devan pwodui an, ekri yo nan lis la. Nimewo 15, 3 a 5 moun ou konnen ki piti anpil, ke w kapab prezante diferan lòt pwodui nou. Moun ou konnen ki fè tansyon, ki fè sik, ki gen doulè, mete yo nan lis lan. 3 a 5 moun ou konnen ki se pwofesè, moun ou konnen ki kontab, avoka, moun ki konn penyen, moun ki konn fè zong, moun ki konn fè gato, moun ki konn vann, eksetera, eksetera. Mete yo nan lis lan. Moun mwen yo, si ou chita pou kapab pran tan w pou fè lis ou, lè ou menm ou fini avèk rafrechi memwa ou rive nan nimewo 17 lan, ou ta sipoze minimòm genyen 30 moun, 50 moun menm nan lis ou. Kidonk, ou dwe chita pou kapab fè lis. Paske moun sa yo, se yo menm ke w pral envite nan inogirasyon biznis ou. Se moun sa yo ke w pral genyen kòm premye moun pou ou menm ou kapab pale ansanm avèk yo, ansanm avèk premye estrateji ke nou fè ansanm avèk ou la lè w derape, ki se moun ke w deja genyen nan kontak ou ke w pral rive sou yo la pou pale yo de pwodui an, de biznis lan. Epi de la, nou pral avanse pi devan ansanm avèk lòt estrateji pou kapab kòmanse konn nouvo moun, ok? Men nou derape avèk moun ke w deja konnen. So, li gentan 45, gentan 46 menm. Nou fini avèk aktivite sa. Mete nan chat lan pou mwen 2 si ou menm ou gentan fè aktivite sa a ki se rafrechi memwa, nou t ap fè lis lan. Mete pou mwen 2 si ou t ap travay ansanm avèk mwen la. An nou ale byen rapid moun mwen yo. Mete pou mwen nan chat lan 2. Epi pou fini la, nan dènye 15 minit ki rete yo, donk la nou prale ansanm avèk dènye aktivite sa a ki se kat prezantasyon biznis ou. Pou kapab fè kat biznis ou, li trè trè senp, ok? Donk la, nou tou fè modèl yo pou ou. Nou tou ba ou modèl yo. Kisa w genyen pou fè? Ou rantre la, ou klike, ou jis genyen pou rantre la, ou klike nan link sa ke w ap gade a. Li tou ba ou enstriksyon. Li di w kat biznis ou jodi a. Li enpòtan pou w fè l e enprime l semèn sa menm pou w ka kòmanse bay moun. Tout kote ou pase, bay fanmi w, zanmi w ede w distribiye yo tou. Klike la pou kapab chwazi youn nan 10 modèl ke nou mete a dispozisyon. Nou ba w 10 modèl. Yes, se jis ekri yo. Men nou poko rive nan pati ekri yo a non, Franck. Pati nou ye kounye a la se jis fè lis lan. Ou jis fè lis lan, ou ekri yo nan kaye w. Ou poko pale avèk moun. Paske yn fwa ke w fin fè lis lan, ou dwe al fè coach ou konnen sa kounye a. W ap di coach, mwen fini ansanm avèk lis lan. Donk la mwen prè pou m kapab fè inogirasyon biznis mwen. Lè sa a l pral di w voye yon foto pou mwen pou m kapab fè kat envitasyon. Li pral fè kat envitasyon, l ap mete foto w, l ap mete foto li menm tou, paske nou toulède a k ap sou flyer a, epi li ap chwazi yon jou ansanm avèk ou, ansanm avèk yon dat pou inogirasyon biznis lan. Donk, lè w fin genyen kat envitasyon kounye a la, l ap ba ou yon tèks, ou pa gen yon tèks, ou kapab mande coach ou ban m yon tèks pou m kapab voye bay moun sa yo, pou yo kapab vin asiste nan inogirasyon biznis lan. Donk la, l ap ba ou yon tèks, ou voye tèks lan pou moun nan, plis ou rele l nan telefòn. Fòk ou rele yo. Bonswa Ti Jan, bonswa Ti Mari kòman w ye? Mwen fèk derape biznis mwen la, mwen gen inogirasyon m k ap fè tèl jou a tèl lè. Donk la mwen voye yon kat pou ou sou WhatsApp ou, sou telefòn ou. Gade li, mwen vle pou konfime m. Fò w pale avèk moun nan pou l konfime w nan telefòn. Mwen vle pou konfime mwen tèl jou a tèl lè w ap kapab vini, paske 5 minit avan nou derape m ap voye link Zoom nan pou ou pou w kapab rantre. Si w poko gen Zoom, men kijan pou w telechaje li, yon fason pou w kapab genyen li pou w kapab vini. Ok? Vrèman enpòtan pati sa. Ok, nou fini ansanm avèk pati ka lis lan. Nou prale ansanm avèk dènye pati nou pou nou fini, ki se kat biznis lan. Kat biznis lan se youn nan bagay ke mwen pèsonèlman mwen rann mwen kont ki vrèman ede, sitou lè w fèk derape biznis lan pou kapab rive sou moun e pou kapab bay yon bon enpresyon. Lè sa ou bay biznis ou karaktè, moun nan ki devan w lan, l ap wè se yon bagay serye ke w ap fè a e kat biznis lan, m panse pi gwo objektif li se pou kapab bay moun yo kontak ou. Ok, so yn fwa ke ou menm ou vini la, donk nou deja genyen 10 modèl ke nou mete a dispozisyon. Mwen pral montre ou kounye a la kòman ou kapab modifye yon modèl pou ou kapab fè kat biznis ou. Premye sa ou genyen pou fè se klike nan link lan. Yn fwa ke ou fin klike nan link lan, ou chwazi modèl ki nan gou w lan. Yn fwa ke ou fin klike modèl ki nan gou w lan, donk la ou modifye li pandan ke w ap mete non, w ap mete nimewo telefòn ou, etc. Yn fwa ke ou fin fè sa, ou sipoze telechaje li an PDF, oubyen ou kapab jis telechaje li sou telefòn ou epi ale nan yon sant entènèt pou al enprime l. Enprime yon 50, enprime yon 100 pou kapab genyen kat biznis ou, lè w rive nenpòt kote pou kapab bay moun yo. Ok, so nou pral fè pratik lan kounye a. So, yn fwa ke mwen rive la, sa se dènye, nan dènye liy nan, nou gen kat prezantasyon 1000 fanmi. Donk la, voye l pou nou silvouplè nan team France lan. Tout sa n ap fè a la, pa bliye se bòd lan n ap travay. Chak jou a 3 zè nou travay nan bòd lan. Sa m ap pale a la, li nan bòd lan. Ou dwe gen bòd lan. Premye sa nou te fè nan kòmansman, m pa konn si w rive an reta, nou te telechaje bòd lan ansanm, nou kreye kont bòd lan ansanm, epi jodi a la n ap fè jou 1 an, nou derape. Pou moun ki di m voye l pou mwen, pa gen anyen m ap voye paske li deja nan bòd lan, ok? Ou dwe telechaje bòd lan, ou dwe rantre nan bòd lan, ou dwe vin fè premye jou an, e se nan premye jou an sa m ap di an li ye, ok? So, tout moun nèt ki la gen aksè ansanm avèk li. So, m ap klike nan link ble a. Otomatikman ke mwen klike ladan li, li ban mwen template lan ki se modèl yo, ok? M ap klike nan modèl yo. Oops, li mande pou m kapab gen yon kont. So, pou moun ki pa gen kont Canva yo, donk la, nou dwe kreye yon kont. Li mande pou m kapab gen yon kont. So, pou moun ki pa gen kont lan, donk la, nou jis klike pou nou kapab kontinye ansanm avèk Google oubyen avèk Facebook, epi nou kreye kont nou. So, ban m yon minit la, m pral antre nan kont mwen, paske m gentan gen yon kont. M pral antre nan kont mwen, ok? Ban m yon minit, m ap fè yon ti soti byen rapid pou m kapab ale rantre nan kont mwen an. Ok, so èske nou wè ekran mwen? M espere nou wè ekran mwen, paske la nou prale modifye modèl ke nou genyen an. Donk, yn fwa ke ou rantre la, ou gen aksè ansanm avèk 10 modèl. Ou chwazi modèl ki nan gou w pou ebyen ou menm ou kapab modifye li. So nou genyen sa kòm premye modèl, nou genyen dezyèm modèl, nwa e lò, pou moun ki renmen koulè nwa e lò, nou genyen youn an wouj e blan, Ou kapab chwazi modèl ou vle. Ou genyen sa ou kapab mete foto ladan, ki gon bèl koulè ladan li. Nou genyen sa an ble blan tou ki vrèman nice. Nou genyen sa ki yon ti jan gri e blan ki vrèman nice. Nou genyen nwa, nou genyen nwa nèt, nou genyen vè e blan, epi nou genyen ble blan sa. Ok, so ou chwazi sa ki nan gou. Nou genyen 10 modèl, ou gade modèl yo, ou wè sa ou pi renmen an, sa ki pi enterese w lan, pou ebyen ou menm ou kapab modifye l, ok? So, yon fwa ke mwen fin chwazi modèl ke mwen vle an, kisa m ap fè? Mwen prale modifye li, ok? Mwen pral modifye li pou m ka pèsonalize l. Alò, mwen pral pèsonalize li, ok? So, mwen ap vini la, li pa gratis, m konn antre, li pa vle. Li gratis, ok? Li gratis. Gen opsyon peye a tou. Depi li ba ou opsyon li di pou peye, ou jis klike nan ti kwa ki anlè a pou ka voye l ale, paske li gratis, ok? Board lan gratis, Canva gratis. Si ou vle gen opsyon avanse, mwen pèsonèlman mwen gen opsyon peye a. Paske m fè anpil anpil bagay nan Canva, kidonk mwen gen opsyon premium nan. Sa se Canva pa m nan. Donk la, mwen gen opsyon premium nan. Mwen gen opsyon premium nan mwen. Mwen gen tout aksè avèk tout bagay. M peye l chak mwa. M ka bon m anlè a la, sa se pa m nan. So, m gen aksè avèk tout bagay paske m gen opsyon peye a. Men, li pa nesesè pou yon moun ki pa vle genyen opsyon peye a pou li genyen. Ok? Li pa nesesè. But mwen pèsonèlman m genyen l paske mwen itilize l anpil. M ka fè yon pakèt lòt bagay diferan tou, tankou flyer yo, etsetera, etsetera. Ok, so annou ale la pou n kapab modifye moun mwen yo. So, yon fwa ke mwen fin klike, mwen kreye kont la, mwen prè pou kapab kòmanse itilize li. So, li trè senp pou kapab fè kat biznis ou a. So, sa ke nou ba ou an, ankò se yon modèl ke li menm li ye pou kapab pèsonalize. An nou ta di, mwen vle dènye opsyon an, ki se sa, nimewo 10 lan, mwen chwazi li, mwen vle kounye a la pou mete l sou non pa m, pou mete enfòmasyon pa m, ok? So, mwen vini la, mwen jis klike nan sa ki te deja ekri an, mwen klike 2 fwa sou sa ki te deja ekri an, epi m ap kòmanse tape pou m kapab mete enfòmasyon pa m. So, mwen vini la, ok, otomatikman, mwen kòmanse ekri. Donk la, nou wè sa ki te ekri deja, donk li soti. Donk la, sa se enfòmasyon pa m kounye a ke mwen ap mete, mwen pèsonalize template la, ok? So, mwen chanje li, mwen mete non mwen, nimewo telefòn mwen. Nan pati sa, se pou email, ou ka vini la, ou mete email ou, menm bagay la, ou klike sou li 2 fwa, epi ou kòmanse ekri. Otomatikman, ou kòmanse ekri, ou mete enfòmasyon pa w ladan, ok? Mwen kapab vini la, mwen mete link Trim nan, mwen mete link TLC mwen an, mwen mete link website mwen an, jan w vle ou kapab mete la. Pèsonèlman, mwen rekòmande nan pati email lan pou kapab mete Instagram ou. Kidonk, kapab vini la, mwen mete Instagram mwen, mete arroba, toujou mete arroba pou moun yo kapab konnen se Instagram ou. Epi mwen mete Instagram mwen. Instagram mwen se Vanessa JNB. So, sa se username Instagram mwen. So, mwen annik vini la, mwen mete li. Anlè a, mwen chanje nimewo telefòn nan. Ou depi ou klike sou li 2 fwa, ou kapab chanje li pou ekri sa w vle ladan. Ok, m vini la, mwen mete sa m vle. M mete nimewo telefòn mwen. M mete nimewo telefòn mwen, mwen mete Instagram mwen, epi mwen mete email mwen oubyen link biznis mwen. Ok? So, yon fwa ke mwen fini la, donk foto mesye a, n ap chanje li tou pou n kapab chanje li. Mwen jis klike ladan li. Mwen ale nan upload. Donk sa se si ou menm ou deja byen konnen kòman pou itilize li. M pral pran bèl vizaj Coach Yolanda pou egzanp lan. M wè l anlè. M annik klike sou li epi m ale nan upload. Si m potko gen foto a, mwen monte foto a sou Canva. Epi mwen vini la, mwen mete foto mwen vle a. So pou m kapab mete foto a pou l byen chita, mwen klike nan 2 ti kwen yo, mwen avanse li avèk men ou, ou kapab jwe li pou mete li jan ou vle. Ok? Epi mwen mete li la, mwen gentan prè ansanm avèk kat la. Èske nou gen kesyon sou sa? Donk, pati Canva a se yon lòt pati. Kote nou gen plizyè fòmasyon sou dòz motivasyon sou Canva, men pou pati kat la trè senp, pa konplike lavi w, pran premye kat. Tankou kat sa ki gen foto an, donk si w pa konn kijan pou itilize Canva byen, m pa t ap rekòmande li. M ap pran premye egzanp lan pito. Paske premye egzanp lan, donk la li pa mande pou mete foto. N ap pran youn ki pi senp, paske w fèk derape. Si w gentan konn Canva, ou ka ale pi konplike avèk foto, eksetera. Men si w pa konn Canva, premye opsyon trè bon pou ou, dezyèm nan tou trè bon pou ou, li pa gen anpil bagay ladan, li pa konplike. So, mwen annik vini la, m klike ladan li, m chanje non an, m klike 2 fwa sou non k deja la a, paske se yon modèl li ye, mwen mete non pa m. Donk la, mete non w, ou mete non w. Ok, non, li pa ban mwen, petèt mwen ale la pou m ka byen chita nan espas la. M ka klike nan ti kwen an pou m fè l vin pi piti. Nimewo telefòn nan, m klike 2 fwa sou li pou m kapab chanje l mete pa m. M klike 2 fwa sou email la pou m kapab mete email. Nan pati sa, sa se pou Instagram nan. Mwen vini la, mwen mete Instagram mwen. Epi, nan pati sa la, m klike 2 fwa ankò, mwen mete link website mwen. Ok? Epi la, mwen gentan fini la, mwen gentan prè ansanm avèk kat biznis mwen. So, yon fwa ke mwen fini ansanm avèk kat biznis lan, mwen ap vini la nan share, m klike nan share, epi mwen ap pran opsyon download. Se opsyon sa pou l kapab desann sou telefòn mwen, pou m kapab genyen l sou telefòn mwen, ok? Mwen vini la, mwen klike nan download. Yon fwa ke mwen fin klike sou download, ok, donk la li ban mwen diferan opsyon. Ou kapab pran opsyon PNG a, men mwen vrèman rekòmande pou kapab pran opsyon PDF la. Klike kote ou wè ki di PNG a, nan ti flèch anba, pran opsyon ki di PDF la. Ou kapab pran PDF standard oubyen print. Print an m plis rekòmande l. So mwen pran opsyon PDF print, ok? Epi fè atansyon, sonje ke nan modèl lan li gen 10 modèl ladan l. Se sèlman pa w la ou bezwen. Kidonk, kòm premye a, se li menm n ap travay, m ap vini la nan pati paj lan, m ap klike nan ti flèch lan, m ap retire tout lòt paj yo, m ap pran sèlman premye paj lan ki se paj pa m nan. Si pa egzanp mwen te fè wouj e blan, se twazyèm paj lan li ye, mwen t ap chwazi paj 3. Kòm se nimewo 1 mwen fè, mwen chwazi sèlman paj lan. Si w pa vin nan pati sa pou fè sa, lè w telechaje li, w ap telechaje tout rès yo tou ke w pa bezwen yo. W ap telechaje sa ki an wouj lan, w ap telechaje sa k an vè lan, w ap telechaje tout, paske tout nèt ansanm. Men kòm se sèlman 1 an nou te travay, se li menm mwen bezwen. Donk la, lè mwen ale nan share, mwen ale nan download, mwen vini la nan PNG a, mwen klike, mwen pran opsyon PDF print, epi nan paj, mwen klike, mwen klike nan select all pou m kapab retire l, paske l te deja tou vini sou li, epi mwen ale, mwen pran paj 1 an, ki se paj pa m nan, epi mwen klike sou download. Yon fwa ke mwen klike sou download, donk la, li ap desann sou telefòn mwen. M kapab ale nan nenpòt sit entènèt pou mwen kapab bay enprime l pou mwen, pou yo kapab remèt mwen li an papye, pou m kapab genyen l nan men m. Men atansyon, pou ou menm ki ap viv Etazini, paske pou moun ki Etazini yo ki pa vle soti nan lari al enprime, donk la ou kapab tou enprime l anndan Canva. So, m kapab vini la anba, nou wè kote ki di Print with Canva, sa se pou moun ki Etazini yo. Ou kapab vini la, m klike nan Print with Canva. Donk la, li tou, wè, kat m te fè a, li tou montre m li la, ke yo kapab enprime l pou mwen. So, mwen chwazi devan kat la, mwen chwazi dèyè a jan ke mwen vle li ye a. Epi, mwen chwazi ki papye mwen vle, si m vle sou papye nwa e blan, si m vle sou papye ki glase yo, papye ki pi di yo. Donk, yo montre m yo diferan papye. Epi la, yo tou di m ki kantite y ap ban mwen pou kantite kòb la. So, m panse la se 50. 50 lan, m kwè 50 lan pou 22 dola. Oh, 100. Oh, wow, nou wè? 104 pou 22 dola. Men li la, sa se nan Canva. Sa se si w vle fè l nan Canva. Si w pa vle fè l nan Canva, ou jis download sou telefòn ou, ou ale nan Staples. Nan Staples li pi ba pri. Dènyèman, m kwè yon moun te di m nan Staples, 100, m kwè pou 15 dola, yon bagay konsa, l ap sot nan Staples. M kwè tout moun konn Staples, tout moun gen Staples bò lakay yo, moun ki Etazini yo. Tout moun gen Staples bò lakay yo. Kidonk, jis mete l nan map la, Staples. Donk la, si ou vle fè l. Men, imajine w, si w pral peye 7 dola an mwens, ou pral boule gaz pou ale nan Staples, ou te kapab tou fè l lakay ou la sou Canva. Anyway, sa li rete avèk chwa chak grenn moun, ok? So, yon fwa ke w fini la, donk ou klike kontinye, si w ap fè l sou Canva, ou jis klike kontinye, ou mete kat ou, ou peye li, Canva ap tou voye l pou ou lakay ou. So, ou tou fè l sou Canva, ou tou peye li, y ap voye l pou ou lakay ou. But si ou pa vle sa tou, ou kapab annik ale nan Share, pou moun ki nan lòt peyi yo tou, ou jis ale nan Share, ou download li, ou ale bò lakay ou nan nenpòt sant entènèt, kote yo enprime. Donk la, ou pote l pou yo, ou kapab voye l ba yo, epi yo ap ba ou l an papye. Ok? So, ann nou retounen rapidman sou board lan, paske nou fini ansanm avèk pati sa. Èske tout moun konprann sa m sot eksplike a? Èske tout moun konprann sa m sot eksplike a? Paske ou dwe fè kat biznis ou jodi a, semèn sa. Si ou ta gen ti difikilte, pale sa avèk coach ou pou li kapab ba ou yon ti kout men, paske ou dwe fè sa jodi a, ou fèk derape biznis ou, ou dwe tou genyen kat ou. Yon fason kounye a la, lè w al legliz, lè w al lekòl, lè w al nan bank, nenpòt kote w ale, ou kapab bay yon moun kat biznis ou. Paske se yon biznisman ou ye, ou dwe gen kat biznis, ok? Epi pou fini, nou genyen enprime materyèl travay ou yo, ki vrèman enpòtan. Donk la, nou gen yon seri de materyèl de travay ke w dwe vini la pou enprime. Pa egzanp, katalòg la. Ou dwe enprime katalòg la. Nan katab ou wè ki di enprime materyèl sa yo, tout sa w wè ladan l yo, ou dwe ale nan sit entènèt pou enprime yo. Telechaje yo sou telefòn ou kòm yon achiv sou telefòn ou, epi ale nan sit entènèt, enprime l. Ok, pou katalòg lan, mwen vrèman rekòmande nou pou kapab non sèlman enprime li, men plastifye l. Lè twòp moun ap manyen l, l ap vin lèd, papye ap chire, l ap vin sal si w pa plastifye l. Enprime katalòg lan, plastifye l, ok? Nou genyen Coach Marie la k ap montre nou la, ban m mete, ban m yon minit Coach Marie, ban m spotlight ou pou tout moun ka wè sa w ap montre nou an. Se mwen coach la genyen katalòg li ki enprime nan men li la. Ban m yon minit la, m pral spotlight ou. Ok. Ou gon filtè ki fè nou pa ka wè byen sa w ap montre a Coach Marie Carmel. Si w te ka retire filtè a nan videyo a, ki fè nou pa ka wè byen. Ok, nou wè plizoumwen byen la. Ok, ki kote w te enprime, Paul? Èske w ka ap di nou ki kote w te enprime l? Ban m yon minit, ban m yon minit, nou pa tande w, ban m yon minit, m pral mete w sou, m pral mete w la pou w ka pale, Coach Marie Carmel. Non, Coach Marie Carmel ap byen pase, Coach Marie Carmel ap byen pase, nou wè l gen katalòg li nan men. Ou ka ouvè mikwo kounye a, ma chérie. Klike nan mikwo a, m voye yon request pou ou. Klike ladan l pou w ka mete l pale. Wi, se bò lakay mwen, se Maryland mwen rete. Se bò lakay mwen, se tou prè lakay mwen mwen fè l. Nan ki, nan Staples, non? Pa nan Yes. Staples? Nan Staples ou te enprime? Wi. Ok, konbyen kòb li soti? Wi. 5 dola, prèske 6 dola. Prèske 6 dola, non, wè? Donk, wè, jan l enprime la, se konsa m t ap di nou pou nou kapab fè li. Mwen gen yon kaye ki menm jan ansanm avèk sa k nan men l lan. Lè w enprime katalòg lan pou l gen fè sa ladan l. Mande l pou l kapab mete sa pou ou ladan l. Wè jan l fè l la, m pa konn kòman l rele l, si m gen yon non, wi. Men la, nou wè li genyen katalòg li. Donk la, li gen tout bagay yo ladan li. Ok? So, vrèman enteresan. Mèsi anpil, anpil coach Marie Carmel ki te montre nou la, egzanp lan la, ki genyen katalòg li trè, trè byen. Ok, so, ann nou ale yon lòt fwa ankò. Mèsi anpil, ma chérie. Ann nou ale yon lòt fwa ankò, ansanm avèk sa nou t ap pale an, ki se enprime materyèl de travay. Imajine coach Marie Carmel ka rive yon kote la, donk la, yon moun di l, ah, mwen wè w t ap pale de pwodui, w gen katalòg la la, ban m wè katalòg la, ban m wè pwodui w genyen yo. Li kapab ouvè katalòg li la, l ap montre moun nan, ok? Kidonk, non sèlman fè plastifye li pou nou moun mwen yo, fè mete sa a ladan l, fè sa, m pa konn kòman l rele l, gon non. Mete li ladan li, ok? Menm jan avèk coach Marie Carmel, pou kapab gen ti katalòg ou byen bèl, byen nice, e plastifye l yon lòt fwa ankò. Kòman? Spiral. Spiral. Oh, yeah, yeah. Bon, li tou ba nou non. Spiral, moun mwen yo. Ok? Mèsi anpil, ma chérie. Yon fason pou lè w rive yon kote ou gen katalòg ou, ou ka montre. Pa sèlman katalòg lan, nou bezwen enprime prezantasyon biznis lan tou. Nou bezwen enprime fèy sa ki se fèy bingo an ki di ou men kisa pou fè chak jou nan biznis ou. Ou dwe genyen fèy sa. Lè w fèk leve nan maten ou pa konn kisa pou fè, ebyen annik rale fèy bingo. Donk la li di w fè woutin matinal ou, planifye jounen w, mete yon temwanyaj pwodui sou stati w. Fèy sa tou ap di w men kisa pou fè pandan jounen w. Ou fin mete yon bagay sou stati w, ou vin li l ankò la li di w al voye 20 mesaj. Ou vini la li di w al nan atelye a, nou toujou gen atelye a 10 è 30 nan maten. Li di w fè yon pòs, fè yon jou nan bòd la, chèche yon moun pou ka vann yon pwodui, poste yon videyo TikTok. Fèy sa ou dwe genyen l lakay ou, ou dwe enprime l, ou dwe plastifye l. Paske se li menm w ap li pandan jounen an, chak tan w li l pou ka wè kisa pou fè. Epi nou genyen fèy sa la tou ki se fèy plan 5 minit biznis lan. Lè w rive yon kote, byen rapid ou dwe aprann prezante biznis lan nan 5 minit. Fèy sa a vrèman enpòtan pou kapab enprime minimòm 3 ladan l. Lè w rive yon kote, ou gen dwa kanpe avèk de twa moun la, w ap eksplike yo biznis lan, ou ba yo fèy la pou yo kenbe. Donk pandan moun nan gen moun mwen wè ki enprime anpil nan sa, donk ou kapab enprime plizyè ladan l si w vle, ou kapab tou fè moun nan kado l. Ou ka enprime l tankou yon flyer ki tou gen enfòmasyon biznis lan ladan l. M t ap konseye w si w ap enprime anpil pou bay, donk la mete nimewo telefòn ou ladan l, lè moun nan fin gade, li kapab rele w, ok? So, fèy sa a, ou dwe aprann e bay plan biznis lan ansanm avèk li. Li trè trè senp paske li tou eksplike tout bagay yo. So, ou kapab vini ou di moun nan, vini la m fon ti pale de biznis lan ansanm avèk ou. Menm lakay ou, ou gen dwa envite yon moun, oubyen nan legliz ou, ou yon moun, epi ou rale ti fèy ou nan valiz ou, ou dwe bay moun nan kenbe youn nan men l, epi ou kenbe youn, w ap eksplike l sa w ap eksplike l la. Kidonk, w ap eksplike li, vini la pou m kapab montre w kòman w kapab demare biznis entènasyonal ou fè 1000 dola pa mwa, epi ou mande moun nan nan ki bò ou vle ye. Li tou ekri tout bagay, ou jis ap li sa k ekri a. Nan ki bò w vle ye. Ou vle nan bò anplwaye, pou toujou ap travay avèk moun, paske 97 pousan lajan nan mond lan, ok, li nan men 3 pousan antreprenè yo. Kidonk la, ou dwe ap eksplike moun nan, èske se nan bò antreprenè w vle ye, paske 3% antreprenè yo, se yo menm ki gen 97% lajan mond lan nan men. Moun ki gen biznis yo, se yo menm ki gen lajan mond lan nan men yo. Kidonk la, mande l nan ki bò w vle ye. Èske w vle nan bò moun ki gen lajan yo, moun ki gen biznis yo, ki gen libète tan, ki gen libète finans, oubyen èske w vle nan bò anplwaye? Moun ap toujou di w mwen vle nan bò moun ki gen lajan, ki ap byen pase yo, ebyen, depi w di sa la, se nan bò biznis ou ye. Se moun ki gen, k ap travay avèk moun yo. Donk la, yo pa vrèman genyen, yo pa gen libète, yo pa vrèman gen, yo pa gen libète finansyè, ok? Kidonk la, ou eksplike moun nan sa konsa, epi ou di moun nan mond lan ap chanje, kounye a la, lajan se nan dropshipping, marketing affiliation ke li ye, e ou gen yon biznis ki kapab pèmèt li kapab fè ni dropshipping, ni marketing affiliation ki se biznis nou, ok? Kidonk, ou eksplike moun nan sa konsa, ou di l gon konpayi ameriken ki pèmèt ou fè sa, ki gen 20 an sou mache a, men l tou ekri la, ok? Ou tou ekri, ou jis ap li, ou pa bezwen ap envante anyen nan tèt ou, li tou la. Donk, la konpayi an gen plis ke 20 an sou mache a, li fè distribisyon global, li gen syèj santral li nan Michigan, ou fè lajan dola ameriken chak jedi, epi li gen nòt A plis nan Global 100. Donk, nou gen diferan pwodui ke konpayi an ba ou aksè pou distribiye, nou gen kafe a, nou gen lwil la, etsetera, etsetera. Men tout pwodui yo la, ou kapab eksplike l, epi ou eksplike moun nan kòman ou fè lajan avèk biznis lan. Nan 5 minit, ou eksplike moun nan biznis lan. Kòman nou fè lajan nan biznis lan? Nou gen premye fason w ap li, ok? Pou ou menm ki nouvo, pou ou konn kisa pou di, ou jis ap li sa k ekri a avèk moun nan. So, kòman nou fè lajan nan biznis lan? 20 dola US pa pwodui ke w vann, ok? Sa se premye fason an. Ou fè 80 dola, 250 dola, 500 dola pou chak moun ke w mennen. Men l tou ekri la, ou fè 10 a 30% nan binè a, ou fè 50% nan bonus leadership lan. Nou gen pansyon 1500 dola konpayi an peye w, epi nou gen bonus yo, bonus chèn lò, vwayaj, machin, etsetera. Sis fason pou touche, men li la, epi w di moun nan, ou jis bezwen chwazi peye yon package pou kapab derape nan biznis lan jodi a. Sot yon la, ou gentan eksplike moun nan biznis lan nan 5 minit. Fèy sa a ou wè la, ou dwe enprime l. Tout fèy ou wè ki gen tout dokiman, alò, ki nan katab enprime a, ou dwe enprime yo jodi a, demen si Dye ve, pi rapid posib. Paske la moun mwen yo, nou fini ansanm avèk jou 1 an. Lè a ale nan men nou, but nou fini avèk jou 1 an. Demen si Dye ve, a 3 zè, nou gen randevou ankò pou nou kapab fè ki jou? Jou 2 a, ok? So, jou 2 a, li gen yon pakèt bèl bagay ki enteresan ladan li. Nou gen yon gid pratik ki gen 18 bagay ladan li. Vini bonè pou nou kapab tou derape a 3 zè won kon boul, ok? So, pase bòn fen daprèmidi tout moun. Ban m kouri gade si nou gen kesyon nan chat lan pou nou kapab ale. Èske nou te gen moun ki t ap poze kesyon nan chat lan? Wi oubyen non? Mèsi anpil ansanm avèk lidè ki te akonpanye m sou plato a. Jodi a la nou te genyen coach Aliniz ki te sou plato a avèk mwen, epi nou te genyen coach Pascal ki te sou plato a. Gon moun la ki di mwen kòmanse bon nan Canva, ok, mwen fè kat la, men mwen pa t itilize sa yo, pa gen pwoblèm, ou kapab itilize modèl ou vle, si w te gen yon lòt, pa gen pwoblèm. Sa pou mete pa dèyè kat la, ou kapab kite l tou blanch, oubyen ou kapab fè yon duplicate, double, menm sa w te gen yon fè yon duplicate ladan l, ou mete l de bò. Sa pral depann de ou menm. Kote m tande videyo sa ankò, sou Dòz Motivasyon, m pral mete l kounye a. Mwen fè kat mwen an, men m pa t fè do. Ou ka pa fè do a, li pa obligatwa pou l gen do. Mwen bezwen yon katalòg an espanyòl. Pèsonèlman, m pa gen yon katalòg an espanyòl aktyèlman la. Bon, ou kapab toujou mande sa nan gwoup yo, ou kapab toujou mande coach. Ok? So, nou fini pou jodi a, moun mwen yo, avèk jou 1 an. Mwen reponn tout kesyon yo. Donk la, nou t ap grave pati sa la. So, tout moun ki te manke yon bagay nan sa m t ap di yo, nou kapab al regade. So, m pral kouri fè yon ti foto pou patisipan yo. Sonje depi nou vini nan. Mwen gen yon moun yè ke m te envite nan prezantasyon biznis li. Ban m minit, ban m minit, ban m minit, ban m minit. Ban mwen kanpe.